Salut tout moun! Byenvini sou platfòm pa w la ki se Ben News TV. Jodi a nou vin pale w de Wendy King ki jwenn yon pwopozisyon nan men Haitian Fresh pou l tounen nan rap kreyòl. Si se pou premye fwa w ap pase sou chanèl la, n ap mande w pou abòne ak chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou di nou kisa w te renmen nan videyo a, kisa w pa t renmen nan videyo a. Nou konnen Haitian Fresh se yon moun ki toujou met seryesite nan tout sa l ap fè, nan tout sa l ap di. Haitian Fresh pwopoze Wendy 100 000 dola US pou l tounen nan rap kreyòl e pou l fè yon feat ansanm a Blaze One. Nou pral gade videyo ansanm kote li te fè deklarasyon sa. Ye. So, fò nou moutre misye nou apresye sa l te fè a, pou l retounen nan game nan, pou l ka lage bon mizik deyò. Sa sèlman m ap di. E pa jwèt. E pa jwèt ki la, ou konprann? Sa e kòb pa misye l ye, l ap tann li. Bagay konsa n ap fè. Konsa nou pral fè bagay la down. Nou pral gon ekip, pa gen moun k ap ka ranse avè nou. Ou konprann? Epi m pa bezwen hit, m pa bezwen buzz, m pa bezwen anyen. M gen tout bagay sa yo deja. Ou konprann? M gen tout bagay sa yo deja. Men menm se yon moun, depi m wè ou gen talan, depi m wè, ou konprann, pèp la renmen w, nenpòt bagay m ka fè, m ap fè l. E konsa bagay yo ye. Ou konprann? Gen moun t ap pale mal, gen moun ki pral jalouzi, m pa kyè de bagay sa yo. Menm yo menm, si yon bagay ta rive yo tou, ou konprann? Si moman an parèt, nou ka fè menm bagay la pou yo. Ou konprann? Paske zòrèy ap travay a nenpòt moun. A nenpòt moun. Nou ouvè men nou pou nenpòt moun. Ou konprann? Nou ouvè men nou pou nenpòt moun. Ou konprann? But nou pa pral kouri dèyè ankenn moun. N ap travay, n ap fè sa n ap fè a. But m ap just di nou, Zoe, avèk SME, se yon label, kòmsi nou pa egri. Nou pa egri, kòb la fèt deja. Kòb la fèt deja, ou konprann? Ou konprann? Blaze One pral lekòl ameriken, m ap priye chak jou. Depi misye pale avè m an kreyòl, an anglè m pale avè l sèlman. Nan 4, 6 mwa, 7 mwa, ou pral tande yon bann mizik ameriken. Paske si misye ba nou 30 pousan sa l fè an kreyòl ayisyen an anglè, kòb la pral refèt ankò. Paske m bezwen misye milyonè, m bezwen misye viv jan l pou l viv, pou l ka take care fanmi l, pou l fè sa pou l fè a. Ou konprann? E frè m misye ye. E frè m li ye. Lè w gen frè w, ou konprann, fò w toujou la. Nou travay ansanm. Ou konprann? Wendy se yon moun nou respekte anpil. So di misye kòb la la pou li, lè l prepare, nenpòt lè a. Ou konprann? Nenpòt lè a. Nou prepare. So, e sa k pral genyen, e sa k pral rive apre bagay kowona sa, m pa ka tann lè l fini. Ou konprann? Paske tout men m ap, tout men m, m prepare, m prepare, ou konprann? Gen yon bann bagay kote bagay sa ye, yon bann bagay. M te di nou, m te di nou deja, ou konprann, m se yon moun, m byen relax, m byen humble, ou konprann, m pa panse m pi gwo ke ankenn moun. So, si yon moun panse sa, si w tande sa de mwen, se manti l ye. Paske m gade tout moun menm jan. Depi w respekte m, m respekte w. Depi w vle fè kòb, mwen avè w. Ou konprann? Nou tout ap travay pou menm drapo a. Nou tout ap travay pou menm drapo a. Tout moun, e kòb yo dèyè fè, yo te mèt di sa yo vle, e kòb yo dèyè fè. Pa gen moun ki travay pou free. Ou konprann? So, si nou jwenn yon opòtinite pou nou ka fè yon gwo pwogram.